Bonjou, bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo. Kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo. Kote ke mwen vin pale nou dirèkteman de live paryaj pa m pral fè. E jan nou kapab konstate l la, jodi a 25 mas, e se jou ke paryaj pa m te pwograme e live li te gen pou fè pou mwa. Ebyen, jodi a se gwo live paryaj pa m pral fè. Pou moun ki abitye ak live yo deja, live la li menm, li pral fèt dirèkteman sou kont e paryaj e Instagram paryaj pa m nan, e a 6 è. Ebyen, e pou sa ki konsène de kado, e sa ou kapab benefisye, e paryaj pa m li menm li pral bay yon motosiklèt, yon motosiklèt tou nèf, jan nou kapab konstate l, e yon motosiklèt tou nèf ki pral bay jodi a, e sou live, nan live lan. E jan ou di l la, e ki pral bay anpil kado, e tèlke e pou moun ki pral anba live la, yo pral separe, yo pral bay kòb, sa vle di lajan, yo pral bay lajan. E pou moun ki konn swiv yo, swiv live yo deja, nou konn wè kòman sa fèt. E paryaj pa m li menm, li pral bay e lajan, e ak anpil lòt kado toujou. Jan nou kapab konstate, jodi 25 mas la, paryaj pa m pral bay yon bèl moto. E jan nou wè l la la, yon bèl moto. E chak moun ki pral anba live la pral gen chans e benefisye e kòb, e poukwa pa lòt lajan toujou, se si ou gen chans e si ou jwe anpil, si ou se yon fanatik ki fran, ki konn jwe anpil lajan nan paryaj la. Ebyen, e mwen kapab di nou, e abòne chanèl sa, e pou nou pa rate videyo ki pral lage kòd pwomo a. Mezanmi, mwen vle nou abòne pou nou kapab jwenn tout enfòmasyon a tan. Pa egzanp, gen dèfwa, e nou fin fè yon videyo epi nou lage kòd pwomo a, epi se aprè yon jou, nou wè gen moun k ap ekri e anba videyo a toujou, di kòd pwomo a silvouplè, kòd pwomo sesi sela. Sa vle di lè sa, kòd pwomo a li menm li lage bèl li. Èske nou ka fè moun sa repons ankò? Paske nou te di tout moun abòne a tan pou kapab jwenn kòd pwomo a. Ou menm, si w pa abòne epi kòd pwomo a tonbe, ou pa konnen, bon, nou pa ka fè anyen pou ou ankò. Ebyen, maten an la, mwen vrèman leve trè trè bonè avan m ale lekòl, so, pou m te kapab fè ti videyo sa pou nou, sa vle di, e ankouraje m nan travay la m ap fè a. So, e pou nou kapab jwenn plis, e pa bliye abòne pou kapab jwenn tout videyo nou gen pou nou lage yo, paske nou menm nou fè anpil efò pou nou kapab e jere yo nan fason ke nou kapab. E sa, se sa k fè maten an la, mwen leve vrèman bonè pou mwen kapab fè videyo sa pou nou. E pa bliye al enskri sou Paryaj Lakay. E Paryaj Lakay ki se yon bèl e paryaj, ki se yon bèl paryaj kote ke e li bay anpil avantaj, sitou avèk e sèt kesyon de pwen de fidelite, pwen de fidelite pou kapab, se yon bonis, nouvo bonis Paryaj Lakay vin avè l. So, ou kapab anrichi kont ou, e toutan w ap jwe plis, se toutan w ap fè plis kòb. So, al enskri sou Paryaj Lakay, e Paryaj pa m, poukwa pa Paryaj pa m? Paryaj pa m bay anpil e bon sèvis tou. So, enskri, enskri, enskri pou nou kapab fè lajan nou, e so, pou nou kapab ogmante e lajan nan pòch nou, so, paske e paryaj sa yo vrèman bay anpil, anpil avantaj. E pa bliye e gade videyo yo, pataje yo, kòmante, e abòne pou pa pèdi kòd pwomo a. E talè konsa pou mwen, mwen gen pou m lage lòt videyo kote ke m ap bay konbyen kòb paryaj pa m li menm li pral bay e jodi a pou moun ki pral anba live la. Nou mèt tann e avan jounen an fini, ap gen yon lòt videyo kote ke mwen pral bay konbyen kòb paryaj pa m li menm li pral bay pou moun ki pral anba live la, pou e kliyan fidèl paryaj pa m yo. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.